Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou vin ak yon ti videyo pou ou. Avan ke nou kòmanse videyo sa, mezanmi, si nou ta pa ta pran tan pou nou remèsye chak grenn abòne nou yo, konnen ke nou ta engra. M panse ke travay la fèk kòmanse, n ap mande w ede nou pataje chanèl la, paske m panse nou rive nan yon ka abòne. Nou vrèman, vrèman gen angouman pou nou avanse avèk chanèl la, men ou menm k ap li videyo nou yo tou, ede nou pataje l paske nou bezwen rive avèk yon kantite de view. M panse nan mwa me a, fanatik nou yo ta sipoze fè nou rive avèk kantite de view ke nou bezwen an. Ede nou pataje videyo yo sou tout rezo yo, ede nou pataje videyo si w renmen travay n ap fè a. Ede nou avanse tou, ede nou pou nou fè plis efò, pou nou ka rive kòmsi jan nou vle rive a. M panse si nou pa bay sipò nou, avèk fòs pa nou sèlman nou p ap kapab, se sipò fanatik yo ki pou ede nou, pou nou avanse de jou an jou pou nou rive kote ke nou vle rive a. Jodi a nou vin ak yon ti videyo pou kote ke nou pral pale de 5 bagay ou sipoze pratike lè w fin fè sèks. 5 bagay ou bezwen pratike lè w fin fè bagay an bon kreyòl. N ap mande yo, lè w fin li videyo sa, pataje videyo a, pa bliye kite yon kòmantè pou nou, like videyo a, pataje l avèk tout fanmi zanmi. Premye bagay la, m panse ke se ni fi a ni gason an, m ta konseye nou, menm si nou pa gen pipi, pou nou eseye pipi. Paske sa ka rive ou pa konnen, sa pral depan. Bon, m ka di gen moun ki kòmsi fin fè bagay la, sa ka rive moun nan pa ni mari w, ni mennaj ou. Se yon moun ou te jis vle pase yon bon moman avè l. M ta konseye ou al pipi si ke moun nan ta gen yon enfeksyon, petèt pou kanal ou ka netwaye. Dezyèm bagay la, m panse ke se ale benyen. Ou fè twalèt, sa pral depan de nan lè ke ou fin jwe, ou fin jwe match la, sa ka rive ou te swe, ou konnen nou toulède sot transpire, sa, li enpòtan pou ke moun sa yo benyen, sa pral depan de lè a. Pa egzanp, gen moun ki jwe match yo a minwi, a inè, dezè, m panse ke gen moun k ap viv kote ki fè frèt pafwa, ki konn fè frèt, konn gen fredi, m panse ke nan lè sa a ou ka fè twalèt. Ou ka fè twalèt ou. Men, si moun nan pa chwazi kòmsi mouye kò l, menm si l swe, li pa chwazi al mouye kò l, men sa k primòdyal la se lave bouboun ou oubyen lave peni w. Paske li enpòtan ni pou fi a ni pou gason an pou l fè twalèt li lè ke li fin jwe match la. Apre sa, m panse twazyèm bagay la, se bwè yon ti dlo. Bwè yon ti dlo oubyen yon ti ji. Sa pral depan de sa w genyen. Men li toujou enpòtan, menm si w gen ji a ou pa chwazi bwè l, ou ka bwè yon ti dlo pou kòmsi, paske w sot pèdi dlo tou pou w ka ranplase. Ou ka ranplase pipi ke ou sot jete a lè w te fin enjoy ou a. Ok. Apre sa, sa pral depan tou, se jan m sot di w la nan kòmansman videyo a. M panse katriyèm bagay la se kòmsi gade èske ke si w te itilize prezèvatif, gade si prezèvatif sa li menm li pa t pete. Paske anpil fwa sa konn poze gwo gwo danje nan relasyon yo. Pafwa moun nan konn di, m te mete kapòt, kapòt mwen, sa pral depan tou. Sa ka rive ou pandan w fin fè sa, ou tonbe ansent, moun nan pral di konsa ke li te mete kapòt. Imajine w, si ke se moun patnè sa sèlman ou te genyen, epi ou konnen se avè l ou t al nan relasyon, ou fin, ou tonbe ansent pou moun sa di w li te mete kapòt. Sa vle di si ou te verifye si kapòt la te chire, te pete depi devan nan pou te di kapòt la pete wi. Depi devan nan pou l te wè, li te gen dwa pa kòmsi di w li te mete kapòt. Men si ke ou pa t verifye sa, li te pete, moun sa, m pa di l ap gen rezon si l di kapòt la, li te met kapòt non, men m panse ke li p ap twò twò gen tò. Esansyèl la se verifye èske kapòt sa li menm li te pete. Apre sa, m panse ke nan moman nou fin fè l la, pa egzanp, ou ka manje Senkyèm bagay, panse ke nan moman ou fin fè l la, sa ka rive ou fè l, menm jan m sot di avan, ou pa t fè l bonè. Menm si w te fè l ta, si w gon ti bonbon, ou ka manje l. Oubyen yon ti penglès, yon ti papita, sa pral depan. E ni pou menm, ni pou fi a, ni pou gason an tou, e ou ka manje yon ti cornflakes a lèt, sa pral depan de sa w jwenn, yon ti bonbon sèl, yon ti pen a fwomaj, yon ti moso pen a fwomaj, yon ti pen a bè, pou ranplase tout kalori ke ou fin pèdi yo. Paske gen anpil, gen yon seri de moun, lè ke y ap jwe match sa, yo tèlman kòmsi mete yo aktif pou yo pa pèdi, yo vrèman bay yo, sa vin koz yo pèdi anpil, anpil, anpil kalori. Tankou mwen menm, mwen menm, lè m ap jwe, m pa twò jwe sovaj, paske m jwe yon ti jan dousman, lè m fini, se kanmenm, m konn pran ti bagay, m konn pran, men li pa fèt souvan, men m konseye yo fè l. Paske mwen menm, m pral bat pou m kòmsi adapte m a sa, lè ke m fin jwe pou m itilize yon ti bagay pou m pase nan bouch mwen. Li enpòtan paske ou pèdi anpil kalori. Ok, m panse ke 5 bagay sa yo se bagay ki vrèman, vrèman, m seleksyone 5 bagay ki vrèman enpòtan. Ou konprann, m seleksyone 5 bagay ki vrèman enpòtan pou itilize. Premye bagay la se pipi, ki vrèman, vrèman enpòtan, k ap ede w si ke ou te resevwa yon enfeksyon pandan ke ou t ap fè sèks la, li ap lave kanal ou. Dezyèm bagay la, m panse se ale benyen, fè twalèt kèlkonk, m pa konnen. Twazyèm bagay la se toujou bwè yon ti dlo. Katriyèm bagay la se kòmsi gade èske kapòt li a, kapòt ou t ap fonksyone a, èske l pa t pete si ke ou t ap sèvi avèk kapòt. Paske gen moun ki kòmsi gen mari yo ki fonksyone ansanm avèk prezèvatif, gen moun ki gen mennaj yo tou, konsa gen, m pa konn, moun yo fonksyone ki pa ni mari yo ni mennaj yo, yo mete kapòt. Sa vle di toujou swiv pou wè èske kapòt sa li menm li pa pete. Senkyèm bagay la se toujou itilize yon ti, sa yo rele yon ti desè lè ke ou fin pèdi kont kalori ou pou ka ranplase, paske mwen menm pafwa m konn fini, m santi m yon ti jan fèb oubyen m grangou. Sa pral depan. Men ou menm m konseye w kòmsi itilize yon ti bagay pou manje k ap vrèman, vrèman bon pou ou. M panse ke se la nou mete fen avèk videyo a. M espere ke ou te enjoy videyo a. Si w te enjoy li, kite yon kòmantè pou mwen oubyen like videyo a. Pataje l avèk tout fanmi, zanmi w. M espere n ap wè nan lòt videyo. Mezanmi, tanpri pa ede nou pataje chanèl la pou nou ka avanse. Paske ou konnen pa gon moun k ap fè yon bagay ki pa vle pou li avanse. Menm si se peu sa peu, men nou vle avanse kanmenm, ede nou pataje avèk chanèl la. M panse n ap wè nan yon pwochen videyo. Ciao.